nou nan poulaye Agritrans ki gen yon kapasite de prè de 70 mil poul pou nou kapab pwodui isit la. Men dèyè nou an la, nou gen anviwon 10 mil poul ki sipoze pare pou kanaval Okap la. Sa vle di se te pwojè a sa, nou te konnen pral gen kanaval Okap, pral bezwen manje pou Dominikani, se pa Dominikani sèlman ki pral anvayi nou avèk poul, se sa fè nou te prevwa pou nou te kapab fè yon poul k ap bon pou kanaval la. E anfèt, pwodiksyon poul sa a, nou kòmanse li, men pwojè a se pou nou gen poul chak jou. Nou gen de chanm fwad e de kamyon refrijere ki sipoze antre disi semèn pwochèn nan, k ap pèmèt ke, e nou gen yon abatwa tou, pou nou, ki ap pèmèt nou abat 10 000 poul pa jou, ke nou ap gen. E otomatikman ke nou kòmanse pwosesis sa a, isit lan, se yon kote ke n ap kab fè sòti an mwayèn 35 000 liv poul pa jou, disi 6 mwa k ap vini la. E nòmalman, kòm mwen di li, Agritrans se yon konpayi, nou chita sur les faits. Paske pou nou, pwodiksyon volay la jodi an nan peyi an, se youn nan nesesite paske defisit lan li gwo. Volim poul ke y ap achte avèk ze an Dominikani, se de bagay ki ekreyan. Disi petèt 6 a 7 mwa k ap vini yo, nou pral antre nan pwodiksyon ze paske an Ayiti, yo konsome prèske 1 milyon ze chak jou. E pou nò la, avèk nòdès, 2 depatman sa yo ki reprezante 1,4 milyon dabitan, nou kapab pale de prèske 15% popilasyon ayisyèn nan, sa vle di se 2 depatman ki gen yon konsomasyon de prè de 150 mil ze. Se sa k fè jodi a nou menm nou chwazi, se yonn nan filyè, filyè avikòl la, se yonn nan filyè ke Agritrans chwazi.